sa, se ou menm sa? Ki telefòn sa depi lè ou ta vin bò kote m nan, se ou menm sa? Ou fè m ap rele w nan telefòn, ou pa pick up. E sa telefòn nan gen? Di m non. Ou konnen m te gentan di w telefòn mwen te gen yon ti pwoblèm, se ke pwoblèm nan poko janm aranje, donk se sa ki fè. Non, ou te di m konsa, ou te di m konsa w t ap aranje l, men m te gen zafè m t ap toujou m ap rele telefòn nan. Mwen m pa aranje l, se ke li poko ban mwen l. Ah, se pa konsa pou m gen espwa sou yon moun, non. Bon, kanmenm, vini kanmenm. Ou fin ban m espwa kounya w ap pa kite espwa yo ban m nan. E di m non, sa k ap fèt nan la? Ah, ou konnen, m jis pase la, se ke avè m gen yon ti pwoblèm a regle, se ke m te jis pase la pou m te vin kote w, m konnen ou ka jere m. Ki sòt de pwoblèm konsa, paran ka gen? Paran toujou ap gen ti pwoblèm a Non, ou konnen yo gen pwoblèm kòb, yo gen ti pwoblèm kòb, ou konnen. M poko gen kòb nan men m kanmenm, si m vini kote w, w ap fè m jwenn yon ti kòb kanmenm paske se menaj. Bon, se menaj mwen, lòt jou m t ap pale ansanm avè w, sa di ou pa t vle ban m espwa. Men kounye a pou le moman la, sou ki bi ou kanpe jodi a menm? Di m non, sou ki bi? M ta renmen konn sou ki bi ou kanpe menm. Non espwa, bebe, non se pa konsa. Se kòmsi m te vin kote w, se jis m te fin pale, m potko te ba w okenn repons. Men kanmenm m te jis vini pou m te jis aranje kèlke bagay, men m pa t ka kòmsi apèn vini ba w prèv, prèv ki sa la. Si kòmsi m aksepte menm avè w, men se pa prèv la ki enpòtan pou mwen. Ok, m konprann. Men jodi a. Pou w la enpòtan men. Ok, men jodi a mwen bèl wi, men mwen bèl. Non, ou konnen cheri, m toujou bèl. Malgre pase w ap vin se lakay mwen w ap vin nan mwen mete w fre, m gen, ou ka plis tante m. Ou konnen. Ou konnen m deja konnen. Bon sista, epa w lage tout bagay sa yo la, yo sal, ou la nan telefòn wap pèdi tan nan telefòn, epi se mwen menm kap netwaye, kòman sa? Bon freo, ou konnen Jeff ap vini la. Ki Jeff wap pale m nan la ankò la? Bò isi a, Jeff peye kay bò isi a? Kiyès sa? Jeff! Antre non. An kòmsi pi menm avèw la? Oh, kòman w pèdi tan an? E tan wap pèdi la, pou mwen menm e tan wap tan pou tan ansanm avè sèm nan frèm, m prefere voye l Ayiti. Yn fwa ke m paka voye l Ayiti, m prefere M pito fè sa pou m fè nèg pa m pou m egzile nou youn. Ki bagay sa? Nenpòt kote ki gen lè lale a, m ap toujou la pou li. Nenpòt ki kote lale a, m ap toujou la pou li. Sa w ye, yon dye w ye? M ta renmen wè sa mwen menm. Bon, ok, w ap wè sa. Se yon tèt chaje, paske nèg Sendomeng vre. Woy tèt chaje, depi maten m ap fè travay andedan kay la. Maslin! Ah, ou konn se Maslin? Ou konn se Maslin? Sa fè m pa gen kontwòl ou la, e ka Maslin ou sere? Wi, se ka Maslin. Se ka Maslin ou vin sere, a vle di ke se la ou rete. Ka Maslin. Wi. A vle di m pa gen kontwòl ou. Wi, e kote w menm pou w vini la? Sa w vin fè la? M konn se Maslin k rele m la, wi. Kisa m vin fè la? Wi. A vle di si w pa gen tan ak ou pa gen tan pou fè manje mwen vin sere ka Maslin. Wi, paske mennaj an Maslin. Maslin mennaj ou li ye? Wi. Maslin ka fè yon bagay pou ou? Wi, ka fè. Kisa Maslin ka fè pou ou? Maslin fè paske men kite m la e pa travay e travay. Men si m ap pase sa pa regade w paske m pa fè manje pou sa. Ban m di w, Maslin ou wè ou pran ou di Maslin ka fè pou ou a. Ou wè jan w ye a konsa w ap rete ou pa fouti moun nan lavi w. Epi m ale tande, m al fè wout mwen. Ou pa fouti moun nan lavi w. Sa pa fè anyen. Ou p ap janm moun nan lavi w. Wi cheri, m konnen se yon bèl fanm ou ye. Depi lontan m wè madanm mwen se yon bèl moun. Ou konprann? M konnen, e cheri di m non, èske pandan w fin di m ou ansanm avè m, èske w pa fè m soufri? Non, m panse, m pa di wi, m pa fè w soufri, m pa di non. Se selon konpòtman w. E pa kesyon pa di wi, si w di ou pa di wi, ou pa di non, sa vle di nan kisa w lage m la? M ta renmen konnen kisa w lage m la. Moun sa se byen pawòl ou ban m alafwa la wi. Non, m pa vole pawòl, se ke selon konpòtman w bebe, m ap jis. On ti pawòl m ap di w. Ou konnen m renmen w? Wi, m konn sa. Donk ou pa janm si nan panse w ke w renmen m. Men m gen pwojè vin abite lakay ou. M pa konnen si. Sa di cheri? Pa di m sa. Ou gen pwojè vin abite menm kote ansanm avè m? Wi, bebe. Èske sa w di a ou se yon bèl pawòl di? Èske w si de sa w ap di a? Wi, wi, wi. Ou konprann? E depi ki jou w ta renmen bon, ou ta ban m ki jou w ta renmen fè sa? Non, n ap pale, n ap pale nan telefòn, m ap rele w kanmenm. Pou n aranje. Ebyen cheri, depi kounye a jodi a, ou mèt tou kite valiz ou la. Ah wi cheri. Men kanmenm, avan m ale tou, m gen bezwen fè ti kòb. Wi. Ti kòb, e konbyen kòb ou sa te bezwen? 5000 pesos. 5000 pesos cheri? E pa gen pwoblèm non, m ka fè sa, ou konnen m renmen w. Depi m renmen w, pa gen sa m pa fè pou ou cheri. Ah, m konn sa bebe. Ou konnen sa cheri, ok? E pa gen pwoblèm cheri, m ap pran ti kòb la cheri. Ok bebe. Ase, epi an menm tan tou, ou konprann kòm m te pote kado depi lòt jou a men. Misye pa janm rele m, m pa pran nouvèl la, menm nan telefòn li pa pike. Oh. Rele nan telefòn, li pa pike, m pa konprann misye menm. Misye, bon, pa m kontan sa va jodi a. Pa kontan avè m, m ap kontan avè li non. Men cheri, mèsi, mèsi mil pèso sa cheri. Pa rapò a degaje w, w a voye ba moun yo ladan, si gon bagay pou w achte, w a pwofite achte ladan. Ok cheri. Men cheri, madanm, men pi devan pou ou menm, kan pou ta fè m soufri. Paske depi mwen renmen moun, mwen renmen a tout kè, paske m tou prèt a depanse pou ou, depi mwen renmen fanm ka depanse pou ou cheri. Wi, m konn sa bebe. Cheri, m te kwè a ou menm. Eh wi, pale m de, èske w aksepte pou m vini? Oh, depi jodi a menm cheri, te ka fè sa. Oh, waw, jodi a menm. A de bwa, a de bwa, wi. Dakò. Dakò cheri. Ebyen la, m ap rele w pou n aranje kèlke bagay ansanm. M pa gen pwoblèm. Kòm mwen kay la manke kèk ti bagay, se sa rele m, lè w ap vini an rele m davans m ka kòmanse planifye tout sa k manke nan kay la. Wi. Oh, sa k gen la madanm? Mwa! Kòman w ye? Ah, ou konnen. Chita. Waw, gen chanjman nan kay la, hein? Wi, jan m te di w la. Mwen chanje kanape, tout chanje. Pitit jan m te di w la. Ak kòb kado te ban m nan, epi. Ou chanje bagay. Mwen te di w m t ap chanje bèy yo. Oh, m chanje yo. Mwen menm apèn m sòti kot Paul lan la, li ban mwen yon ti kòb la. Nèg la kòmanse lage bagay nan menm, li ban mwen ti kòb la, ou konnen. M pral fè yon ti shopping la. Ban m prè de 6000 peso, m pral fè yon ti shopping. Ou konnen. Fò jere, fò jere tèt ou, fò fè kò avè l. Epi tou m gen telefòn nan, m di m pa gen telefòn, m gen telefòn nan. Ou konnen, fò m jere nèg la, fò m, paske nèg la gen bagay nan men l. Fò m jere l. E kado menm, m te ban m nouvèl li. Kado pa pi mal non. Mwen avè l t ap pale, m t ap pale avè l. Li gen pou l vini. Ok. E kounya menm? Wi. Ay, cheri, bonswa, bonswa, bonswa. Kòman w ye? Anfòm, cheri. Anfòm, anfòm. Pandan m ap pale de li la, epi ke M ap pale de li, li te dèyè pòt la menm. M sonje lè n te rete lòt bò a nan katye, nan katye vè, m sonje ti dam sa t al lakay ou, pa vre? Wi, te vin lakay li. Jodi a deside vin ouvri bèl kay la ankò? Wi. M te pale, m te di m t ap chanje kay. Men mwen vin pi bèl wi. Pi woz. E sa vre wi, mwen vin pi bèl. Wi. E kòman w ye baz? Ah, ou konnen mwen la. E mennaj ou? Ah, mesye a apèn sot lakay li la. E vre? Wi, m sot gen yon ti kòb nan men l. Ou konnen. Oh wi cheri, ou te voye nouvèl ban mwen, malgre sa m t al travay e ou di m ou t achte ba yo vre, vrèman ou voye mwen bèl bagay e men ou fin peye tout osinon gen rès ki rete? Non, m poko fin peye non. Gen rès kòb ki rete? Wi. Waw. E konbyen li ye konsa? Sa pran de 3000 peso. 3000 peso? Men pou manje tout sa ou genyen? Non, m pa genyen. Men an palan de sa, fò mesye Kado pale avè madan Kado. E kòman w ye menm, ou vin pi bèl, pi joli. Tout tan zanmi w la bèl, mwen ap vin pi bèl. Wi, m konnen. Kè w kontan. Ah wi, paske m gon zanmi ki anvi nou tou. Sa menm. Men kanmenm nan jou k ap vini yo fò m vin fè l vin la pou l vin wè paske antanke yon ti pès la tankou m fò m montre w mennaj mwen tou. Nèg y ap di w wi, oh, sa w gen yon twazyèm konsa. Non. Ok, tout moun ap di yo fòk yo rekonèt mennaj mwen, m di a fò m fè jès la kanmenm. Wi, pa gen pwoblèm, m ap byen kontan resevwa yo. Ok, men jere mwen ou pa kite anyen, kòmsi ou pa fè anyen depi maten menm? Non, m pa t gen kòb cheri. E nouvèl, ou pran nouvèl moun yo Ayiti? Wi, yo pa vrèman. Men so, ou konnen e akoz de travay la m pa gen tan, m manke manje tou sa tou, bay, nan jou k ap vin la m panse m ap fè kèlke jou la, men m pa konn si sa ka deranje. Tousè ou konnen fòk nou pran yon pal de tan pou n ap viv, pou len ka konprann lòt. M ap byen kontan. W ap byen kontan? Wi, se yon bagay mwen renmen sa anpil. Fò w jere mesye a byen paske Ah wi, oh! Si m tande l di yon bagay la, ou konnen, si w pa byen jere l, gen yon lòt nan lari a k ap tann li. Wi, m konn sa m byen jere. M gen dwa pa vle, m gen dwa pa vle. M pa renmen moun jan nou panse a. Misye tèlman pa bon deyò a, se yon bagay grav. E vre? Mennaj ou fò kou deja? Non, m pa di sa non, m poko jwenn li. Sa ka rive m ka gen yon ti piti zanmi wi, men m pap gen. E vre, ti piti gwo e menm toujou menm. A m pap gen zanmi. mennaj mwen pou m di moun sa se zanmi. Si toutfwa ke se zanmi mennaj mwen, moun sa m konsidere l tou nenpòt kote m wè l m ap ba l respè, men m pa gen dwa ouvè konvèsasyon nan kontèks sa ansanm avè l. Ou konprann sa m vle di w la? Wi, cheri, w gade m, w ap fè m wè l, ou konn Kado pa nan bagay konsa. E an palan de sa tou cheri, fò w al fè zong ou. M pote yon ti kòb wi, men li pa anpil, li pa gwo. M pote yon ti kòb, fò w ka al fè zong ou, m bay cheve w nòmalman tou sa. Ou konprann? Byen, ok. M wè se yon vrèman moun m kontan, nenpòt sa w ba li, li satisfè, li pa nan di w a fò l ta tan, fò l ta tan, paske li konnen travay, konn travay. Waw, m kontan sa wi. M renmen lè detanzantan tou love, e pwochèn fwa k ap vini fòk n al lakay li tou wi. E kòman Dana? Fòk n al lakay ou nan jou k ap vini yo kanmenm. Dakò? Se ke mwen m san pasan m ye, m pa gen tan, m pa chita, ou konn jan m di la, se pase vin wè l, si m ap ba l yon bagay, nou pale. Men cheri, ou konnen m jalou, m pa vle pou moun vin la, vin pale avè w. Epi zanmi, si moun ou zanmi m, e li di m li gen jis ou pa mwen, si m pa pran klowòks mwen, m gen dwa fè, kòman w di sa, kaka chen wi, kaka chen wi, m pran kaka chen m reziye m, eskize si m di sa, paske m jalou anpil. Non, yon bèl moun tankou m, si w ap pase nan lari a la, depi yon moun fè w. Mwen m ap tou woule atè pou kawoutchou machin nan pase anwo paske mwen m jalou. Ou konprann? Sa m ap ba w kòb, m pa gen pwoblèm, m ap travay pou m fè w bèl, m pa gen pwoblèm. Men depi w soti nan lari a la, tande m cho wi. Ok. Non fò l toujou, li pa toujou gen je fikse. Je fikse? Gason pa toujou gen je fikse. Sou li se li k pral konnen li gen. Cheri, wè si w ap pote yon bagay nan lari a, e tonbe nan lari a, olye w wè se yon gason k ap pran epi w tou kite l ale. Ale, rele m nan telefòn, di w gen tèl bagay ki pèdi, m ap pote ba w. J'aime ça. Ok, ok cheri. Konbyen ou bezwen 3000? Men sa se e 4000 goud. So ou pral fè zong ou, w ap fin peye kanape a, tout sa. Sa e kòb travay, w ap konn kado p ap rete nan men moun, p ap rete nan men moun tout sa paske m pa vle al prete nan men moun, epi pou moun nan vin repwoche m aprè, pou w ap vin santi w wont, epi pou m vin wont devan w. Ou konprann sa m vle di la? Sa fè m chwazi travay. Pou m ka ba w tout sa w gen bezwen. Ou pa bezwen pè. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Dakò? Ok on love. Se sa m pa rete non. Enben ok Dana, a la pwochèn bèl moun. Bèl ti cheve. Ti vita Jezi Kri. Wi mèsi. Enben ok bye. Enben ok. Ya. E kòb, lè m panse lè m te vini la lòt jou, je crois que Wi m raple m e mennaj ou an te ba w kòb mari w kèlkonk m pa konnen sa ye e m panse se yon kòb li te prete nan men Paul men pa di l si m te di sa non. Nan ki travay li ye? Li toujou deja travay? Wi. Ah ok men pa di l si m te di sa paske w konnen. Kòm se zanmi w m panse w ap fè sekrè pou mwen. Dakò. Ebyen m panse ke mwen pa vin pou m rete paske chak konnen wikenn fò m fè ti mache. M panse n ap wè ankò. M panse kanmenm m gen pou m pase yon vizit. Ok. Epi bagay yo mete deyò. Dakò cheri. Kado ap banm manti, Kado di m l ap travay. Kounya, medam yo di m konsa, se nan men Paul li prete kòb. Tèt chaje. Kòm li gen pou l vini la, li gen pou l vini, m ap tann li vini pou m. Sè m ou ye, pa vre? E se sè m ou ye, sa vle di ke m pa wè rezon ke pou nou la, ou konprann, pou nou ta nan kont, ok, ou te rive kite kay la, bon, m aprann nou te fache, bon, m aprann nou pa gen pwoblèm ankò, ou konprann, m aprann nou pa gen pwoblèm, paske se anndan kay la nou ye, a vle di, lè m bezwen bagay, se ou pou fè l mwen, si m bezwen pou fè manje, ou pou fè manje pou mwen. M pa wè rezon pou nou ta fache. Kisa nou gen, poukisa ou pa p retounen lakay la? Pa vre, m pa p retounen lakay ou. Non, bon, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Bon, ou konn m gen kòb nan pòch mwen, ban m bon kòb pou fè manje, paske nou pa se nou de anndan kay ou sipoze fè manje. Men, al fè manje. Mwen, m pa bezwen kòb sa non, m pa vle non. Men kòb pou fè manje, m di w. M pa bezwen, m pa bezwen. Pa bezwen, pa gen pwoblèm. Marcelin. Non, se pa Marcelin, se pa Marcelin, se kado, kado. Marcelin, kòmsi ou di Marcelin pran nan moun nan, ou Marcelin, Marcelin, Marcelin. Sa k gen, sa k gen n ap fè diskisyon konsa la? Bon, ban m di w, sa vle di sa banm pwoblèm ansanm avè yon nèg yo rele Marcelin, Marcelin pran nanm li, kòmsi pa gen tan. Kite bagay sa, bon m pa janm wè w menn, sa k regle menm menn? Bon, m la konsa, nèg la konsa, nèg ap gade anwo, n ap gade anba. E nou poko antann nou toujou kòm se frè ak sè nou ye, nou pa ka nan diskisyon. Non, chak fwa li vini lè y ap pale di m retounen, m ap retounen lakay sa ou non, papa e sa ou ye. Non men mwen ap vin lakay Marcelin, m wè w la lakay Marcelin, e sa k fè w lakay Marcelin la? E mennaj Marcelin w ye? Wi. E vre? Wi. Men, anben pwoblèm nan sa, Maslin pran nanm li, sa vle di pa gen tan se Maslin, Maslin, Maslin. Maslin pa la lè travay, konbyen jou li gen plizyè jou deyò? Non. Men nou pa ka fè diskisyon nan kay la pou sa. M tou kòm di w se blame pou blame, se antann pou nou antann. Nou pa ka nan diskisyon, nan diskisyon chak jou. Ou konprann sa m vle di nou an? Monchè zanmi pa m ban m di w sa pase mwen se Maslin m pa vle pou li. Bondye se bon Maslin m pa vle pou li. Pase m pa vle Maslin pou li malgre kay Maslin an m pa vle Maslin pou li. Mwen m gon ti sè m la tou frè m lè l ap pale m don Jeff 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 frè m mwen fòm tèt nèg sa li p ap ka antre lakay mwen an baz. Ou konprann? Men ou pa oblije ap fè diskisyon. E an palan de sa li te kite kòb pou manje ou gen kòb? Non frè a pote 500 goud pou la m pa pran kòb la non. Non fò ou dwe pran nan men mwen m pa gen anpil mwen sèl 100 goud m gen m pa ka pa ba ou paske se vrè di zanmi m ye m pa ka pa men 100 goud m gen wap oblije pran. 100 goud paw la map pran men pa frè ale. Ah non non pa nan diskisyon so m pa prete non e so se pale pou nou pale pou nou antann ou konn sa m bezwen. Bon sa sa e si vle monchè zanmi pa m bay kòb li pa vle sa si vle la rete la avèk maslin la maslin maslin pa ka fini. Pa fè diskisyon pa fè diskisyon. M pa gen pwoblèm avèl maslin maslin pa ka fini. Ma wè sa Maslin ap fè pou ou. Maslin ap fè yon bagay byen. Pa gen pwoblèm, rete avèk Maslin, m ap wè sa Maslin ap fè pou ou. An menm pou pale nan zòrèy mwen twòp. Rete avèk kann kay Maslin wè la m ale. Ma wè sa Maslin ap fè pou ou. M ap tann Maslin vini. Menm telefòn m pap ba w. M ap tann Maslin vini.